M pa kwè nou byen enbi de sa n ap di. Mesye, yè, nou wè depi maten n ap pale, m pa ka di anyen. M viv yon bagay yè. M poko janm viv bagay sa. 6 an pral nan 7 an depi m nan lapolis non. M poko janm viv li non. Mesye, e pa bandi sèlman n ap goumen tande. N ap goumen a leta, n ap goumen a dyab. Nou tande? Ou wè, yè, si nou pa dezangaje, nou ta pral ogmante lis polisye ki mouri yè yo tande. Mwen menm, pa gen pou fè m desann anba. Toutan pa gen bon dispozisyon ki pran, m p ap desann anba. Paske sa m viv yè, mesye, si m di nou p ap kwè. Bagay fim nèt. M pa t janm kwè yon nèg ou ka ap tire sou yon lòt epi l pa pran nan bal tande. Mesye, si nou vle al goumen ale. Mwen m p ap met tèt mwen anba. Ok? N ap goumen, n ap goumen a leta, n ap goumen a bandi, n ap goumen a dyab. Nou tande? Epi, suivez mon regard. Guy Philippe, point d'interrogation. Guy Philippe, point d'interrogation. Zam ki nan men nou an, imedyatman bal fini ladan l, s on bout fè l ye. E si m ba nou estrateji m fè pou m te soti, bon, nou fè pou n te soti anba yè, nou p ap konprann. Estrateji sa, bandi te ka touye nou, lapolis parèy nou te ka touye nou. Ebyen, se nèg ki ewo yo, y al mouri pou leta. Nèg ki ewo yo, y al mouri pou lapolis sa m wè la. Men e pa mwen menm. Nou mèt ale. Kite m jwi madanm mwen ak pitit mwen. M a gade si m ka pwoteje yo kote m ye a. Bann lanmèd.